Bonjou e bonswa kòman nou ye? Nan videyo sa nou pral montre w kòman ou kapab li yon mesaj ki te deja refase sou WhatsApp. Kòm ou konnen l deja, non pa mwen se James Pablo Estama, zanmi pa w la. Nou di w mèsi ou menm ki toujou ap ankouraje nou avèk travay sa. Nou pa vin nan fè videyo sa pou nou mete w nan pwoblèm ni nan zen. Men anpil moun souvan ekri yon lòt sou WhatsApp. Epi, aprè ou ouvri WhatsApp ou, ou jwenn mesaj sa a refase. Kòman ou kapab rejwenn li? E gen moun nan tout tan yo pa jwenn sa ke moun nan te di a, yo konn pa santi yo alèz. Sitou pou ou menm ki gen ti mennaj ou, sof mennaj la ekri w epi pandansetan l wè tan ap pase ou pa janm li l, epi l kouri refase l. Yon moun ka di w yon bagay epi ou pa bay sa l di a enpòtans, li kouri refase sa l te di a. Oubyen li santi sa l te di a, li pa t sipoze di w li, li pa menm kite w li mesaj la, oubyen ou konn fin li l, epi l pa vle kite mesaj la, li kouri efase l. Kòman ou ka rejwenn mesaj sa yo? Mwen pral montre w yon aplikasyon ki trè senp. Byen petèt, mwen konnen anpil nan nou k ap gade m la gentan konn tout sa pou yo fè pou yo jwenn yon mesaj ki te deja refase. Men, Anpil nan nou tou gen dwa pa konnen. Aplikasyon sa a li vrèman senp, li fasil a itilize. Mwen pral montre nou, m ap mande nou pasyans nou pou nou kapab gade videyo a e n ap kapab fè l. Nenpòt moun ki ta ekri nou yon mesaj epi l kouri efase l epi jis ale sou aplikasyon sa a ki deja enstale sou telefòn ou epi w ap ka wè kisa moun nan te di w. Ou menm ki rankontre chanèl sa a pou la premye fwa, mwen mande w kolaborasyon w silvouplè. Toujou mete yon grenn abòne pou nou, pou nou kapab ankouraje de jou an jou, pou nou ka fè travay la pi byen ansanm. Ok. Ou prale dirèkteman nan Play Store. E w ap chèche Play Store. Play Store. Ok. W ap ekri non aplikasyon sa ki rele Unseen, Unseen Skonde Leia. E gen pafwa l ka bay li an fransè, men depi l parèt w ap gentan wè l, w ap klike sou li. Ok. Apre sa w ap enstale l. W ap kite l fin enstale. L ap pran ti tan. Sa se fason pou kapab wè tout mesaj yon moun voye pou ou ki refase deja. E sèlman apre mesaj la fin refase, m pa voye n al li l pou nou al bay moun nan repons ni goumen. Se jis pou m kapab ede nou grandi konesans lan nan sans sa a. Ok, li prèske fin telechaje. Ok, koulye a la, w ap prale nan abril. Kounye a ou prale nan Proximo, pwochen. Pwochen ankò. Pwochen ankò. Ok, kounye a la, li deja monte 3 aplikasyon, si tout fwa yon moun refase mesaj yo, w ap kapab wè l. Nou wè WhatsApp kwoche, e Messenger kwoche, Instagram kwoche. Ok. Si tout fwa ou gen 3 aplikasyon sa yo, l ap vini tou kwoche sou li. E si m bezwen yon lòt, m ap klike l. M pa bezwen sa a, paske gen pafwa tou, yon moun ka ekri w sou lòt aplikasyon yo, epi yo efase l. Si w vle, ou kapab wè l sou tout sa yo ki la a. Ok. Kòm WhatsApp la deja la, M prale nan Proximo, ki vle di avanse. Kounye a li mande m pou m otorize aplikasyon an. M ap otorize l. Ya. Se yon bagay ki senp. Kounye a la, m ap vini nan aplikasyon ankò, m ap otorize notifikasyon an. Epi pèmite. Bon, kounye a m tounen. Tout bagay deja ok. Aplikasyon m deja disponib pou m Aplikasyon an deja disponib, kounye a m pral eseye voye yon mesaj pou nou kapab wè kòman l ap monte. Sa a se lòt se lòt telefòn mwen, m pral pran, m ap chèche non an ki se, non an ki se Pablo. Ok, kounye a m ap voye yon mesaj. Yon moun kapab ekri w. Epi ou kapab gen aplikasyon sa a pou w kapab wè tout mesaj ke moun nan ekri w li refase yo. Epi. Epi konsa ou pap gen dout lè yon moun ekri w li refase l, ou gentan konnen kisa ou pral fè. E mwen espere videyo sa pote kichòy pou ou, si ou renmen videyo a, pa neglije pataje, like, epi n ap vin avèk yon lòt. Selon kantite moun nou wè ki renmen videyo a, sonje nou di sa deja, n ap vini avèk yon lòt videyo kote menm si moun nan lwen w oubyen l pre w, e l ap kapab genyen WhatsApp li, epi ou menm w ap kapab konnen tout sa k ap pase sou WhatsApp moun nan. E ok, pa gen pwoblèm, mwen espere nou konprann, e kite yon kòmantè anplis si toutfwa ou menm ki ta vle ajoute yon bagay. Mwen remèsye chak grenn nan nou ki te pran pasyans, ki t ap gade videyo a jiska lafen. Si toutfwa ou renmen videyo a, si ou ta renmen mwen fè yon lòt videyo kote mwen kapab montre nou èske ou kapab genyen WhatsApp yon lòt moun sou pwòp telefòn pa w, sitou anpil moun ki gen mennaj yo sou dout, anpil moun ki gen yon moun k ap ba yo manti. Si toutfwa ou ta vle genyen WhatsApp moun sa a, w ap swiv tout bagay, ebyen m ap fè videyo a sou sa pou kapab plis elaji konesans ou. Kontinye like, kontinye abòne avèk chanèl la, kontinye pataje videyo yo pou plis moun ka rejwenn nou. Pou plis moun ka fè pati fanmi Lòm Enfo a. Ansanm ansanm nou se yonn, ansanm ansanm nou pi fò, ansanm ansanm nou prale pi lwen. Rete konekte trè byento pou yon lòt videyo.